Sòm 23. Senyè a se gadò mwen, mwen p ap janm manke anyen. Kote zèb yo pi bèl, se la li fè m pran repo. Kote dlo a koule poze, se la li mennen m bwè. Li fè m reprann fòs, li fè m mache nan chemen dwat, pou sa sèvi yon lwanj pou non li. Menm si m ap pase nan yon ravin, kote ki fè nwa anpil, mwen p ap pè anyen. Paske, Senyè, ou la avèk mwen. Se baton ou ak gòl ou ki fè kè m pa kase. Ou pare yon tab pou mwen devan je tout lènmi m yo. Ou resevwa m, ou fè kè m kontan, ou ban m tout sa m bezwen. Wi, mwen konnen w ap toujou renmen m, w ap toujou bon pou mwen pandan tout lavi m. Se lakay ou m ap rete pou tout tan, tout tan. Amèn. Amèn.